Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann de ki lè n pral gade videyo sa. Ebyen, se ti zanmi lasante ankò yon fwa ki rantre lakay ou. Jodi a m vin pale nou de kalbas. Nou tout la, nou konn sa ki rele kalbas. Nou konn fèy kalbas la, epi nou konn fwi kalbas la, e anndan fwi an nou genyen sa yo rele nan lang kalbas la. Ebyen jodi a, nan videyo sa, nou pral konnen kisa nou ka fè avèk kalbas la. Non sèlman nou konnen nan peyi pa nou, yo fè artizana avèk kalbas la, yo pran, yo retire kaka anndan, yo ka fè l sèvi de po, de bòl, eksetera. Ebyen, jodi a, fèy kalbas la, pou moun ki gen yon zòrèy fè mal, ki pa janm pase, ou ale kay doktè, tout medikaman ou pran fè mal sa pa janm pase, w ap pran kèlke fèy kalbas, w ap pile l, epi w ap pran ji a, w ap lage kèlke gout nan zòrèy ou, jiskaske zòrèy fè mal la pase. Answit, ou kapab pran kaka kalbas la, ou melanje l avèk vinèg pou moun ki pran kout solèy yo, pou moun ki gen, apati de kout solèy sa ke yo pran, enben, kaka kalbas la li menm w ap melanje l avèk vinèg, epi w ap pase sou li. E pou moun ki gon dyare ki pa janm ka pase, sa rele yon dyare kwonik, moun nan toujou gen dyare, enben l ap pran kaka kalbas la, l ap mete l nan dlo cho, apre sa l ap pran yon.